Bonsoir, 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 kòman nou ye? Hello, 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 hello. Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Hello, hello, hello. I believe today is Thursday, right? Jodi an se jedi. Bonswa, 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 bonswa. Kòman nou tout ye? M espere nou tout ok. So, m pral fè yon ti pale ansanm avè nou, ok? So, aswè a nou pral pale de child support, ok? Nou pral pale ki sa k child support lan. Alright? Now, topik ou aswè a se child support. Child support se youn nan bagay ke Ayisyen pa renmen pale de li. Oubyen ke Ayisyen pa renmen tande pale de li. Pou Ayisyen yo met nan tèt yo, depi yon moun mete w nan child support se yon move bagay li ye. But in reality, it's really not like that. Child support lan, se jan w pran l lan wi. Si w pran l tankou l se yon move bagay, but then it is a bad thing. But si w pran l tankou se pa yon move bagay, then it's not a bad thing. Ou menm fanm ki pral tande m aswè a, gen kèk bagay m pral di, gen enpe nan nou menm gason nou pap dakò ansanm avè l, but se verite l ye. E ni ou menm gason tou gen kèk pwen ke m pral touche ansanm avè w aswè an, fanm yo ka pa dakò, but it is the truth, verite a toujou rete verite an. Lè s on fanm ou ye, e gen youn nan bagay m ta renmen w konprann mwen byen aswè a, ok, now, gen anpil fi, lè yo renmen avèk on nèg oubyen lè yo pral renmen ansanm avèk on gason, otomatikman yo met nan tèt yo, oh, nèg sa se mari m l ap ye forever. That's not it at all. E gen kèk gason ki fè sa tou non, but se pa tout. Ok? Now, ou menm ki fanm, just because on nèg ap koze ansanm avè w, just because on nèg renmen ansanm avè w, sa pa vle di ke nèg sa ki ansanm avè w lan li la forever. Ou pa sipoze panse konsa. Se sa k fè pafwa, lè yon gason vin kite nou, nou vin trè depresiv, nou panse tout moun se menm, nou panse ke tankou lavi an pa gen sans, nou panse ke lavi an fini pou nou. But that's not it at all. E ou menm ki fanm selibatè, k ap tande m lan, live sa se pou ou. Ou wè nèg ki pral antre nan lavi w lan, mwen p ap di sa akoz mwen vle medam yo vin tounen yon gold digger, but mwen vle ba w verite an, ok? Ou wè blan yo, blan yo panse konsa, e sa m pral di w lan, se sa l ye. Ou wè yon nèg ki pral nan vi w, dayè, anvan w renmen avèk yon gason, ou sipoze bay tèt ou yon standard. Si w pa ka bay tèt ou yon standard, sa vle di ke nenpòt gason vini welcome. Men an reyalite, l pa sipoze konsa. Menm jan tou, ou menm fanm, pafwa nou konn di, m p ap pran nenpòt gason non, but bouch ou di yon bagay, aksyon w di yon lòt bagay. Si w di w p ap pran nenpòt nèg, kòman fè aksyon w di yon bagay totalman diferan? E menm jan tou, gen anpil gason ki konn di, oh, m pa pran fanm kokorat. Ou di sa vèbalman, men an reyalite, fizikman, moun ki nan men w lan petèt se yon kokorat li ka ye. So, sa vle di ke pawòl ki soti nan bouch ou ap degaje yon bagay, epi tou, ou menm tou, fizikman w ap degaje yon lòt bagay ki pa matche. Ou menm ki selibatè ki pral renmen ansanm avèk yon nèg, premye bagay ki sipoze nan tèt ou, se ke nèg sa, m ka poko fin damou l, m ka poko in love ansanm avè l, men lè de moun renmen nenpòt bagay ka rive. Si mande Bondye padon, m vin gwòs pou nèg sa, èske nèg sa ka sipòte pitit li? E pafwa, nou pa panse konsa, nou just panse nan prezan, oh, misye bo gason, l santi bon, petèt li ka byen karese m, this and that. Men lè w pran yon nèg, ou sipoze panse nan long avenir, ou sipoze panse nan long run, ou sipoze panse nan futur lan, pa just nan prezan. Si w ap pran yon moun, ou vle moun sa mache avè w nan futur lan, ou sipoze kòmanse panse nan futur lan tou. Si nèg sa vin ansent mwen, èske l ka teke timoun yo? Èske nèg sa gen yon travay? Ki mod de travay ke l fè? Wi, m konprann ke pa gen so metye, but an nou reyèl aswè a. There is no way in hell m pral pran yon nèg ki touche 5 dola pa lè oubyen 3 dola pa lè, and I'm making 20 or 30 dollars an hour. Ok, sa se yon fason de pale. Paske se nan sans sa granmoun lontan yo konn di w de mèg pa fri. Wi, pa gen so metye, men si w avèk yon nèg, nèg lan, swadizan ke li di w li gen 10 an, 15 an nan travay li, konbyen kòb l ap touche? 7 dola. Poukisa l gen tout tan sa nan yon travay e 7 dola l still ap. touche. Next sa, ou better fon ti chita pale ansanm avè l pou l reevalye tèt li. Petèt ke gon bagay ke ou konnen, li bezwen konnen. E menm gason an tou. Wè gason, anpil gason toujou moutre ke yo konn tout bagay, men an reyalite yo pa konnen. Gen nèg, menm si l bezwen èd, se pa li menm k ap mande w. Li pito soufri avèk sa l genyen, e tandiske si l te ouvri bouch li, li pale, petèt li te gen dwa yon kote ki meyè. Men ou menm ki fanm, ou sipoze fè pale sa ansanm avèk moun nan. Se pa lè w fin marye oubyen lè w fin fiyanse, lè w fin gen yon nonb de tan avèk moun nan, and then ou bezwen konnen, oh, cheri, konbyen w touche? E, ki mòd de travay? Non, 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 pa gen tenten konsa. E ou menm gason tou, fanm ke w ap koze ansanm avè l lan, fanm k ap pale ansanm avè w la, ou sipoze bay tèt ou yon standard. Gen anpil fanm deyò a, yo met nan tèt yo, gason pran nenpòt fanm. Men e pa vre ditou. That's not it at all. Because mwen wè li. Mwen konnen se pa tout gason ki pran tout fanm. M ap pale avèk òm, m pa pale avèk vakabon. Vakabon pran nenpòt fanm e vini pou pa vini pou l pa fese w atè. M ap pale ansanm avèk òm, sa ki konn sa l bezwen, sa l ap chèche a. E menm fanm ou pral antre nan kòlèt ou an, fanm ki pral kouche sou kabann ansanm avè w lan, ou bezwen konn ki tip de fanm fanm sa ye. Mande Bondye padon fanm sa gwòs. Met nan tèt ou, ou si w ta renmen fanm sa manman pitit ou? Pa vin di ke oh se de twa kou m pral fè, m jete kò w nan de twa kou an. Malediksyon sa ka vin manman pitit ou e fanm sa once ou gwòs li, li gen yon for life. Gen moun ki met nan tèt yo, oh depi timoun nan gen 18 an mwen libere, e pa vre. Ou wè vrè papa li pa panse konsa. E ou menm fanm tou, ou sipoze panse konsa tou. Nèg sa ou pral kouche ansanm avè l la, èske nèg sa digne ase pou l papa pitit ou? Do you see him as a father figure? Pa just di konsa ke, oh, se just yon de twa kou m ap fè ansanm avè l, epi m vire do m. Petèt lè w pral prèt pou vire do la, ou ka gentan kole. E pafwa vi an, ok, life has a funny way of catching with us. E gen de fwa, e sa fè w konn tande gen anpil moun ki konn ap di konsa ke, oh, timoun sa fèt se te yon erè. E pa yon erè, timoun pa fèt nan erè. Ou sipoze kòm fanm di konsa ke, wow, timoun sa fèt akoz de stipidite m, e pa akoz de erè, Bondye pa konn fè erè. E lòm ki fè erè, Bondye pa fè erè. Li lè li tan ou menm kòm yon gason, si w gwòs yon fanm, pa di se yon erè ki te pase, e pa erè, just di akoz de stipidite w, ke fanm sa w pral kouche ansanm avè l la, poze tèt ou kesyon aswè a, èske fanm sa ka manman pitit mwen? Si nèg sa pa ka papa pitit mwen, what the hell I'm gonna lay with him? What if an accident happen? Pa met nan tèt ou, oh, depi gen kapòt gen pwoteksyon, kapòt konn pete. Si kapòt konn pete, ou vle madichon sa nan dèyè w forever? No, you don't. No, you don't. Se sa fè pafwa, ou ka renmen ansanm avèk yon nèg, ou di, wow, man, sa m t ap panse, poukisa m t al pran nèg sa, poukisa m t al sesi, ou pa ka lage tout chaj lan sou nèg lan, poukisa w pa t aktive brain ou, poukisa w te stipid konsa, poukisa w pa t reflechi, poukisa w pa t panse? Èske w pral pran yon nèg ki pa janm vle travay, k ap fè parese kòm papa pitit ou? Si m pral nan yon relasyon ansanm avèk yon nèg, premye bagay m ap met nan tèt mwen, èske nèg sa ka papa pitit mwen? Dezyèm bagay m ap panse, oke, ann di mwen menm avèk nèg sa, nou kite, kòman l pral fè take care pitit li finansyèlman? Poze tèt ou kesyon an. Si nèg la jobless, li pa gen travay, nan ki child support ou pral mete l la? Bon moun nan pap travay, kibò w pral flanke l nan child support sa? Te kwè se ou menm ki vin tounen child support lan? Ou menm selibatè, ou menm fanm, sispann tounen child support pou gason. Gen anpil fanm deyò a, wi y ap leve yon pitit san papa, but nan yon sans, se yon child support ou vin tounen. Nèg la li menm nan, l ap frennen, l ap fè tout sa l vle deyò a, men ou kole ansanm avèk timoun. E pafwa, gen anpil epav, lè yo pa konn sitiyasyon, lè yo pa konn kondisyon, y ap di konsa, oh, pa mete nèg la nan child support, e ou k te fè nèg la pou kont ou pou pa mete l nan child support lan. Lè yon moun ap di w konsa pa flanke nèg sa nan child support, se tankou l ap di w konsa ke, oh, pa kite nèg la take care pitit lan. Lè w pran kòb child support nan men yon nèg, vrè fanm nan, ou pa pral pran l pou take care vakabon ansanm avè l. Ou pa pral pran l pou achte fo zong, fo cheve, pou al fè lòt gason deyò plezi, sa rele malpwòp. Ou pran ni, si w pa konn kisa pou fè avèk kòb lan, al nan bank lan, al ouvri yon kont pou timoun nan, depoze l la. Lè timoun sa kòmanse ap grandi, li pral nan kolèj, li deja gon saving, li deja gon preparasyon. So ou menm, Anvan w kouri al kouche ansanm avèk yon nèg, se bagay sa ou sipoze reflechi tou. Èske si yon malè ta rive, I'm stuck with that guy for a long time. Èske nèg sa ka di m pou m kanpe pou m di konsa ke vakabon sa se papa pitit mwen l te ye? Men gen anpil moun ki wont, ki pè di konsa ke, entèl entèl se papa pitit mwen wi, tan pou yo ta di sa, yo pito di konsa papa pitit yo mouri. Men an reyalite, papa pitit lan pa mouri vre. E se pa sèl fanm ki fè sa, gen gason ki fè sa tou. Gen gason y al nan relasyon seksyèl ansanm avèk yon fanm, y al gwòs fanm nan san yo pa t panse, yo pa t reflechi. So e atò lè fanm nan fin ansent, ou vin wè ke, oh, fanm sa pa tit ou, e lè sa ou vin wè fanm nan stipid, anvan w te kouche ansanm avè l, kote konesans ou, where were your common sense? Anvan w t al ouvè janm fanm sa pou w te antre anndan l, ou pa t gen savwa pou w reflechi, pou w te di konsa ke ou kwè ke fanm sa ka manman pitit mwen, I don't think so. So, si se pandan moun nan ansent lan ou vin twouve ke manman pitit lan ansent, ou menm, manman pitit lan ansent ou vin twouve fanm nan sòt, ou menm se yon papa sòt ke w ye. E sa fè gen anpil gason deyò a, y ap di anpil fanm jouman. Fanm parèy yo ki ta sipoze elve yo, ki ta sipoze remonte yo, se nou menm ankò k ap kraze fanm parèy nou tou. Lè w tande yon gason ap di yon fanm pèlen, fanm nan pa bon, gade pou wè ke èske nèg sa e pa pi gwo pèlen l ye. Gen nèg se konsa yo ye. Gen nèg deyò a, lè yo wè ke yon fanm pa bezwen yo ankò, yo pa ka jwenn fanm sa, an verite Dye, y ap koupe yon chapo, yo make sure yo byen trase chapo a pou l chita nan tèt ou. Men ou menm ou pa bezwen fache pou sa. Ou pa bezwen move pou sa. Ki mele w yon moun ap di yon move bagay de ou menm? Ou konn moun ou ye an. Ou konn moun ou ye an. Ou pa ka fache akoz piblik la, sosyete ap di yon bagay de ou menm. Nan lavi, chak aksyon gen yon reyaksyon. Mwen ka kontwole aksyon pa m, men m pa ka kontwole aksyon lòt moun. Si yon nèg li deside pou l kouche ak nenpòt fanm san kapòt, mwen menm l ap frekante a, m sipoze kontwole aksyon pa m pou m di konsa ke no way in hell. Si l ap kouche ak nenpòt fanm nan san kapòt, li ka pote yon maladi ban mwen. Kenenpòt nèg ka koze ansanm avè w wi. Se jan w pral reyaji an, se li menm ki konte. E sa fè pafwa, nou konn di ke, oh, mesye a pa t di m li te marye, oh, entèl entèl vakabon. Menm yon nèg marye ka frekante w, ka eseye pale ansanm avè w. Se ou menm ki pral di tèt ou, èske w vo pou ta gen yon nèg tanporè nan ou menm? Èske w se yon tip de fanm w ap chèche yon gason part time? Èske w se yon tip de fanm w ap chèche yon gason per diem? Èske w pa ta renmen gen yon gason full time nan men w? Èske w yon tip de fanm se rès moun ou toujou renmen pran? Men si se rès moun ou renmen pran, se paske se yon rès moun ou ye, by all means, frekante nèg marye an. E pafwa nou menm nou pa vrèman reflechi. Nou met nan tèt nou, akoz nèg sa ap di m konsa ke, madan marye l se yon move fanm, fanm sa pa bon, oubyen mennaj li pèlen, mennaj li salòp, mennaj li sesi, pou ou menm ou panse ke se yon glwa li ye. Ou met nan tèt ou, misye pa vle fanm nan ankò non, se mwen menm li wè, non. Se enbesil sèlman ki panse konsa. Le moman on nèg kòmanse ouvri bouch li pou l ap denigre ex li devan w kòm on fanm, ou sipoze walk away pou di konsa, you know what? Si l ka pale ex li mal konsa, l ap fè m pi rèd toujou lè m kite ansanm avè l. Men pafwa nou pa panse konsa. Nou met nan tèt nou, si l ap desann valè fi an, sa vle di ke m pi bon ke fanm nan. Non. Gason k vle desann kilòt ou an, l ap di w nenpòt bagay ou ta renmen tande. Sitou si w se yon fanm ou fè yon nonb de tan ou pa janm gen nèg. E ou menm gason tou. Se pa gason sèlman ki fè l, fanm fè l tou. Ou wè fanm ki vle kase ponyèt ou an, l ap di w nenpòt bagay ou ta renmen tande, ou gen yon nonb de tan ou pa tande fanm ap di w doudou, cheri, kòman w ye, papou, bebe, ou gen yon nonb de tan pa gen fanm k ap grate tèt ou. Men limena ki vin pou l vòlò la. Premye fwa l gentan grate chòv lan, ou gentan delala ou di konsa ou jwenn ak Letènèl. Gen de fwa nou pa reflechi. E aprè, menm nou menm ankò nou pral di fanm ayisyèn se vòlè. Fanm ayisyèn pa vòlè, se ou menm ki stipid. Bondye ba w de bagay, itilize yo. Bondye ba w tèt pou aktive li, Bondye ba w kè pou ouvri li. Lè w panse ke sa li menm li twò fèb, sa ou fè, ou fèmen sa. Lè sa twò fò, ou aktive sa. E anpil fwa, sa nou menm nou renmen fè toujou, nou menm kòm fanm, lè nou ansanm avèk on nèg, Ok, swadizan ke nèg la fèk sot nan yon relasyon, se pou n ap bay ansyen fanm nan cho. Ou pa janm ka bay yon ansyen fanm parèy ou cho. Ou pa kapab. Nèg ki konn game l ap jwe a, nèg ki konnen se l ap jwe w tankou yon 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 an, l ap kite w al pase bò kay ex li. L ap kite w al joure fanm nan. L ap kite w al di fanm nan nenpòt bagay. L ap kite w rele fanm nan nan telefòn. Di w poukisa? Paske li gon misyon li bezwen akonpli. E toutotan l poko akonpli misyon sa nan ou menm li p ap bagay. Men lè l fin pran sa l ap chèche a, lè l fin wè ke misyon an tèmine, li fini, you know what? Li pral just kay madanm ni oubyen mennaj li, li di konsa ke, ah cheri, Bondye chanje m wi, Letènèl vire bagay yo. Depi nèg la di w Letènèl vire bagay yo, an verite ou mèt kriye jiskase Letènèl retounen ankò, li p ap pran w back ankò. Sitou gason ayisyen e konsa yo ye. Depi moun nan fin souse w byen souse w, li pa bezwen w ankò. Te kwè l di w konsa li pral konvèti. Gen anpil fanm se konsa yo ye. Si fanm nan li pran w kòm mawozo, li konnen ke l pral pran 500 dola, 600 dola nan men w. Of course l ap kraze fwaye w. Li konnen ke l pa bezwen w. Men gon bagay ou gen nan ou menm, gon avantaj, petèt li kapab travay. Li bezwen mawozo peye bil li paske, poukisa m di mawozo? E konsa yo toujou met nan tèt yo. Depi yo ka jwenn lajan fasil nan men w, yo di konsa se yon mawozo w ye, men se reyalite. Men si ou menm, ou aksepte pou vin yon mawozo, yon limena, sa se biznis pa w. Men moun sa ke ou pral fè tout sakrifis sa, moun sa ou prèt pou kraze fwaye w la, moun sa ou prèt pou kite mari w la, moun sa ou prèt pou abandone fanm ki te soufri ansanm avè w an Ayiti a, is that person worth it? Èske moun sa digne pou w ap fè tout sakrifis sa pou li? Ask yourself that question. E pafwa w ap kouri pou lapli, w al tonbe nan larivyè. E sa fè yo di w konsa ke 2 B pa vle di byen bon. 2 B a ka vle di w bat bounda w. Gen de moun ki vin kote w, gen de bagay l ap vann ou, ou pa prèt pou achte sa, mache pòs ou. Men fanm nan li menm nan, li konn kote l pral pran w. Of course li konn kote l pral pran w. Ou s on moun ke ou renmen byen moun. Si w s on gason ki materialistic, ou renmen materyèl moun, kisa l ap fè? L ap prezante lajan pou ou menm. E ou menm ou met nan tèt ou, fanm nan se egare, se use ou pral use li. Non, se pa use ou pral use li. Menm jan gen gason met nan tèt yo, m konn tande gen gason k ap di konsa ke, oh fanm pa ka use gason, se enbesil sèlman k pale konsa. Ou wè fanm? Fanm se kajouk yo ye, yo pa mal pou yo repare. On fanm ou gen dwa use fanm nan, ou ba l manti, ou ansent li, ou kite l, fanm nan soufri, li pase mizè. Men le jou l resi jwenn on nèg ki konn valè l, ki vle fè vi ansanm avè l, w ap wè ke fanm nan ap tankou on fanm yo fèk dekachte. Men ou wè gason, le jou on gason messed up, li messed up for life wi. Li messed up for life. E menm si w ta vin jwenn yon lòt fanm repare w, moute w, mete frechè sou ou, w ap gen yon bagay nan ou menm kanmenm ki pèdi. W ap gen yon sistraksyon nan ou menm kanmenm. Pa janm met nan tèt ou ke fanm pa ka itilize gason. Of course fanm ka itilize gason. Men èske w pral kite fanm sa itilize w? Gen anpil moun deyò a, yo pa bezwen moun pou yo viv vre. Yo just ap chèche avantaj yo. But that's okay. E ou menm ki pral renmen ansanm avèk yon moun, si w pa wè avantaj ou, poukisa w pral renmen avèk moun sa? Akoz de bèl vizaj? Ou menm ou pa yon bèl tifi tou? Ou pral renmen ansanm avèk yon gason pa akoz li santi bon? E pafen w pa ka achte pou flite sou ou pou santi bon tou? Ou pral renmen ansanm avèk yon nèg akoz li wo? E ou menm ou pa gen bèl wotè tou? Lè yon moun ap renmen, ou sipoze wè avantaj menm nan men mari w tou. Si w avèk yon nèg, poukisa w ansanm avèk nèg lan? Ou menm k ap tande m lan, si m ta poze w poukisa w ansanm avèk madanm ou, poukisa w ansanm avè l? Se paske li ba w manje sèlman? Pa gen restoran deyò, ou pa ka al achte manje nan restoran? Manman w pa ka fè manje pou ou tou? E menm moun ou pral frekante a, gon avantaj, gon bagay ou sipoze wè nan li menm wi. Ou wè lè w renmen ansanm avèk yon moun, li rele give and take. Ou ban m, mwen ba w, vice versa. Epi ou pa bezwen di konsa ke, tande non cheri, m ap peye kay la ou menm w ap peye tout bagay yo. Ou pa bezwen di moun nan sa. Otomatikman li konn li konn konbyen w touche, ou konn konbyen l touche, nou chita, nou ranje bagay yo, nou deja konn kiyès k ap pran sa, kisa k ap pran kisa. E youn nan bagay nimewo 1, kèlkeswa gason ansanm avè l la e gason k peye kay, e pa fanm ki peye kay. Pa met nan tèt ou konsa ke, oh, mari m nan touche 400 dola pa semèn, li p ap ka peye mortgage la non. Of course l ap ka peye l. Si se 400 dola l touche, ou menm ou touche 1000 dola, ok, pran 400 dola a nan men l, ok, ou menm w ap fè l nan sans entèlijan, pran tout 400 dola a nan men l, ou menm ke w ap ba l kòb, kòb sa w ap ba l la, w ap di tande non cheri, pou semèn nan, lè w nan lari bagay konsa, ou ka bezwen bagay pou achte this and that, but an reyalite ou konnen pa vre non, ou wè gason, gason pa renmen lè w ap kraze ego yo. Gason pa renmen ke lè w moutre ou menm se fanm, se ou menm ki gason. They don't like that. Men si w se yon fanm ki entèlijan, gon fason ou ka fè l sa. Tan pou m di nèg la konsa, tande non cheri, se 400 dola sèlman m wè w touche wi. Papa men sa m ap fè, ban m 100 dola, an aprè kenbe 300, non m p ap fè sa. M ap pran je w, epi tou m p ap menm moutre w si m ap kraze ego w. M ap di, enben cheri, ban m 400 dola. Lè semèn lendi an pral rive, m pral di, tande non cheri, m konnen ke nan lari a ou ka bezwen kèk bagay wi, kenbe 300 dola nan men w, pa janm konnen. Petèt machin nan ka pran pàn ansanm avè w, this and that. Men se pa pou sa m ba li l. Poukisa m ba li l? Se paske m pa vle l santi ke li mwens ke yon òm. M pa vle l santi ke m fè plis kòb pase l. Gen anpil gason, sitou gason ki pa gen high self esteem yo, lè w moutre ke se ou menm ki met pantalon, se ou menm k ap ba yo, yo vin santi ke yo mwens ke òm. Gen de jan, gen yon fason w ka ranje moun nan san w pa menm bezwen moutre l menm. E ou menm tou gason, gon fason w ka fè ansanm avèk fanm nan, ou pa menm bezwen moutre l ke ou pral bagay li non. Si w konnen ke fanm sa li menm nan, se 200 dola l touche, ann di ke w konnen 200 dola l touche, epi ou menm ou touche 2000 dola. Ou pa bezwen di konsa, ah, sa k nan men w lan ou mèt kenbe l men m ap peye tout bagay. Non, fè moun nan santi ke l ap fè yon bagay tou. Men an reyalite, ou deja konnen ke se ou menm k ap fè pi gwo bagay yo. Kisa w pral fè annapre? Ou pral chita ansanm avèk moun nan, ou pral evalye ni lavi w ni lavi moun nan. Tande non cheri, ou wè sa a? Pou tannat sa ou gen nan travay sa, m panse ke ou ta sipoze touche plis ke sa. Cheri, men sa w ap fè, ok? N ap oblije chanje tèl bagay. Sa p fè w pa al pran de twa kou nan yon kominote kolèj, al aprann tèl bagay. Ok, sa pral vin koz ou touche plis kòb, an aprè ke si nou gen pwojè pou n achte kay, lòt bagay epi n a fè l. Epi w ap ankouraje moun nan. Men se pa vrèman moun nan w ap ankouraje. Se paske bagay yo yon jan lou pou ou tou. San w pa plenyen, ou ede moun nan epi w ede tèt ou tou epi that's it. Menm si moun nan se 200 dola fi an touche, w ap di, enben ok cheri, m ap pran 200 dola, n ap peye limyè ansanm avè l. Epi nan semèn nan pral rive, ou pral di konsa, a m konnen se fanm ou ye, petèt ou ka bezwen bagay nan lari a, kenbe 400 dola nan men w. Men an reyalite, 200 dola l la ou pa t bezwen l. Sa fè w pran 200 dola l la paske ou vle moun nan santi ke li itil nan kay lan tou. Men lè moun nan santi l pa itil nan kay lan, premye sa l pral di w, di sa l pral di w, oh, ou voye chèche m ann Ayiti pou m tounen bòn, ou voye chèche m ann Ayiti pou m fè babysit, ou voye chèche m ann Ayiti pou fèmen m nan prizon, pou fèmen m nan yon kay. Men sa moun nan pa reyalize lè l soti nan ba a, nan mond li soti an, nan vi li soti an, lè l vini Etazini, se pa menm mond lan ankò. Se pa menm vi yo, things change. They're not the same. Li pral vrèman difisil lè moun nan fèk vini pou l konprann sa. But ou pa bezwen pè. Si w kontinye konsa ansanm avè l, l ap vin wè bagay yo. L ap vin wè ke, kèt man, lè mari m konn ap pran 200 dola nan men m nan, se pa vrèman bezwen l te bezwen kòb la. Li pa t vle m santi ke mwen initil nan kay lan. Li pa t vle m santi m nan initil nan kay lan. E menm si w p ap travay, ou pa bezwen moutre moun nan ke se yon parese w ye, se yon egare w ye wi. Gen moun ki met nan tèt yo, oh depi m p ap travay m pa ka ede fanm nan. So what ou p ap travay, gen lòt bagay ou ka fè. Ou konnen fanm nan al travay, pa vre? Fanm nan ap fè 8 èdtan, 12 èdtan nan travay. Ou ka pran bale w bale kay lan. Kite mantalite Ayiti an, ou pa Ayiti ankò. Ou ap viv nan peyi Amerika, panse kòm Ameriken. Think bigger, ou nan yon pi gwo peyi, ou pa nan ti peyi ankò. Petèt lè w te nan ti peyi, ou te gen dwa pran yon bout bwa oubyen yon bout bale, w ap voye pousyè, w ap ba, ou nan gwo peyi, kòmanse panse nan gwo peyi. Se sa k fè menm ou menm ki gen biznis sou nèt lan, si w ap pede di, oh m gon ti biznis, m gon ti biznis, m gon ti biznis, w ap toujou rete avèk yon ti biznis nan men w. Men si w di konsa, m gen gwo biznis, m gen gwo biwo, m gen gwo sesi, gwo se lòt bò, lè w fèmen je w, ou p ap menm wè kilè biznis ou ekspoze menm. E menm moun ki nan men w lan, sispann di, oh m gon ti mari la, m gon ti vye mari la. What you mean ou gon ti vye mari? Pèmèt pou ta pèmèt pou yon moun ta di m gon ti vye nèg nan men m, m gon bon nèg nan men m. E an reyalite, menm si w konnen nèg la pa bon, moun deyò pa bezwen konnen, sa se biznis ou ansanm avèk Bondye. Ou konnen vakabon w lan ki mòd de moun li ye. But you know what, ou p ap kraze l nan piblik. Deyò, Nèg mwen an, on bon gason wi, pi bon nèg ke m te ka genyen. My husband, he give me everything. My husband buy me watches. My husband buy me this. My husband buy me that. E gen anpil moun k ap di konsa, ah, m pa menm okipe l menm, mari l ki gentan achte l. Ou wè moun ki pale konsa, se paske yo poko marye, yo poko gon madanm nan yon kay. Se sa k fè yo pa konprann ou. Lè w di konsa ke, oh, mari m ki achte machin nan pou mwen wi. Mari m ki peye pou kay lan wi. Mari m ki achte bijou an wi. Lè konsa w leve moun nan byen wo devan moun. Si w bay nèg ou valè, vakabon pa ka derespekte nèg ou. Men si w pa bay nèg ou valè, se nòmal pou vakabon derespekte nèg ou. E ou menm gason ayisyen, ou sipoze bay fanm ki nan men w lan valè. Menm si w konnen ke fanm nan, li ka gen nenpòt defo, sa se ou menm ansanm avèk Bondye w ki sipoze konnen. Ou te mèt ap pase mizè anndan fwaye w, w ap pase lakay ou, men si w pa vann ni, deyò a p ap ka achte l. Ah wè madanm mwen pi bon fanm m te ka genyen. Madanm mwen toujou make sure m manje alè wi. A se jwe non. Le moman m antre nan kay lan premye sa li fè, li pran valiz lan nan men m, dlo m gentan ap tann mwen, manje m gen, men an reyalite, vire tounen nan McDonald wi w manje. Men sa se pa biznis vwazen an. Ou deja marye avèk madanm ou deja. Oh madanm mwen, madanm mwen toujou fè zòtèy pye m monchè. Ah m pa bezwen al nan studio. M gon fanm ki toujou ap grate tèt mwen, fanm mwen toujou ap banm masaj, tout bagay. Vè kèlè, adye. W ap pran bal ou ofon men se ant biznis ou menm avèk Bondye w ki konnen. Menm si nèg lan pa bon, sa se nèg paw li ye. Ou pap aksepte yon lòt moun ap derespekte l. Menm si fanm nan pa bon, sa se fanm paw li ye. Ou pap tolere yon moun ap denigre l. Men anpil fwa nou menm gason ayisyen, youn nan pi gwo defo nou konn genyen, le moman nou gen pwoblèm ansanm avèk fi an, n al desann fi an ansanm avèk fanmi nou. Lè w byen ansanm avèk madanm ou, se nòmal pou sa w ap di konsa ke, oh, oh, gad figi tenten an la, ou pa ka ekspoze, paske se ou menm ki bay moun aksè pou yo derespekte madanm ou. Men lè w se yon gason ou bay lòt moun deyò aksè pou yo derespekte madanm ou. Se pa fanm nan yo derespekte, mwen vle w konprann sa aswè a. Se ou menm yo derespekte. Si m avèk yon nèg, moun deyò ap derespekte nèg la, ou pa derespekte nèg la. Se mwen menm ou derespekte. Because si m pa ba w aksè pou derespekte nèg mwen, how the hell you gonna disrespect my man? Men si nèg la li menm nan, m ap leve l byen wo, li pa respekte tèt li, l ap frekante kokorat, sa se biznis pa l. Men mwen menm m konnen m ba l respè an. Mwen konnen m ba l respè a. E konsa tou, gen anpil gason ayisyen, madanm yo leve yo byen wo, madanm yo ancheri yo, madanm yo moutre se pi bon gason ki egziste. Men si ou menm ou pa konn valè tèt ou, fanm nan ap ba w nivo ki pa menm nivo, l ap leve w byen wo, ou menm w ap frekante kokorat. Si w pèdi respè an, se pa fanm nan yo derespekte, se ou menm yo derespekte. E m pral klè ansanm avè nou aswè a. Pafwa gen kèk nan nou nan nèt lan, lè nou wè on koup gen pwoblèm nou di ke humm, li fè madanm ni wont, l ap twonpe madanm ni a sesi a se lòt bò. E pa fanm nan l fè wont. Lè on gason w ap twonpe madanm ou ansanm avèk on fanm ki pi ba ke madanm ou, mwen vle w konprann aswè a cheri, e pa fanm nan w fè wont. Pa fè sa. Ou fè tèt ou wont. Paske lè w al pran on moun ki pi ba ke moun nan men w lan, sa vin moutre ke ou menm ou pa gen valè. Ou pa gen, lòt la ap vann ou pou 1000 dola, ou menm w ap desann tèt ou pou 50 dola. E pa lòt moun ki anndan kay ansanm avè w la w derespekte. E ou menm fanm deyò, gen kèk bagay ou pa fè. Lè se de twa kou w ap pran nan men yon vakabon marye, ou pa sipoze ap rele kay mesye a pou ap di konsa, oh, m vle pale ansanm avèk nèg mwen. Remember, se yon side chick ou ye. Plas ou rete sou kote. Ou pa gen lapawòl, ou pa gen papye, ou pa gen lisans. Plas ou se aksepte lè yo ba w dezyèm rès manje a, ou aksepte pou w pran l. That's what it is. E ni tou se pa pou fanm sèlman non, ni gason tou. Si w konnen ke on fanm marye ansanm avè w, se yon side piece of man ou ye, rete nan bagay ou, ou pa gen dwa lè w wè mari fi an nan lari pou w ap gade l sou kote, pou w ap di, pou w ap griyen dan bagay konsa. Se ti jèn jan ki fè sa. Lè w ansanm avèk on fanm ki marye, se rès nèg la wi w ap pran. So li menm, nèg lan li menm, li leve madanm li byen wo, but madanm lan li menm lan, li malpwòp, li pa konn valè l, l ap denigre mari l ansanm avè w. Men pa gen anyen k soti sou mari an. Tout respè, tout valè an, se madan marye an ansanm avèk ou menm ki sou kote ki pèdi l wi. E pa fanm marye a non ki pèdi l. And I'm gonna be real with you. Gen anpil nan nou nan kominote nou an, kominote nou an moutre ke lè w pa ansanm avèk on nèg, pa mete l nan child support. Poukisa m pa mete on nèg nan child support if I'm not with him? Why not? Si nèg. nèg la ap take care timoun ni, sa se yon lòt bagay. Ou menm si nèg ou ap take care pitit ou, ou pa gen rezon pou mete l nan child support. Ou wè nan lavi, menm ou menm k ap tande m lan, pa gen yon moun ki pa nan child support. Gen de tip de child support. Gen youn ki volontè, gen youn ki envolontè. Volontè lan, manman w a papa w yo pa ansanm ankò, but papa w toujou ba w kòb, papa w toujou la pou ou, papa w toujou achte bagay pou ou, papa w toujou twouve l nesesè pou l mennen w nan lekòl ou, lè w al nan gradyasyon, l achte flè, li fè tout bagay pou ou. Sa se child support volontè. Men lè w ap deal avèk yon vakabon, ou sipoze mete l nan child support envolontè. Li pa vle fè l voluntarily, leta ap fè l fè l envolontè. Se diferans lan sa. Si w pa aksepte pou yo fè w wont, fè travay ou, ou konn ou gwòs fanm nan, kit fanm nan te pèlen, kit li te bouzen, eskize figi w, kit li pa bon, ou gwòs li, anvan w te kouche ansanm avè l, ou te sipoze di tèt ou, èske se pa avèk yon bouzen m ap kouche? Anvan w te kouche ansanm avè l, ou te sipoze di tèt ou, èske se pa avèk yon drug dealer m ap kouche? Anvan w t al ouvè janm ou, ou te sipoze di tèt ou, si m ta gwòs pou vakabon sa, kòman timoun yo ap sòti, èske l ap ka sipòte m? Men si w pa t fè refleksyon sa yo, hey, that's on you. Si ou menm ou fon pitit, ou pa aksepte papa yo take care yo, sa se biznis pa w. Men yon lòt ki aksepte, k ap eseye fè papa yo take care yo, ou pa ka kont fanm nan pou sa. Nou menm Ayisyen nou toujou gen opinyon sou tout vi moun. Moun nan ka di w konsa ke li pa pral legliz, se pa kretyen li ye, se katolik li ye, ou tonbe ap joure l. Poukisa? Èske l mete yon zam nan tèt ou, li di w sipoze al legliz ou menm? E youn nan bagay Ayisyen genyen, the sooner you start doing that, the better it will be for you. Gon bagay ki rele opinionated. Chak moun gon opinyon. Chak moun gon istwa. E chak moun sipoze fè desizyon ansanm avèk vi yo. Desizyon w ka fè avèk pa w, mwen ka pa aksepte l, but mwen sipoze respekte l. You know why? Because it's your life. Men Ayisyen pa konn bagay sa. Ayisyen, le moman w pa fè yon bagay pou ki fè yo plezi, yo twouve ke, oh, ban m al mete opinyon m anba post Flaka a. Flaka, ou pa sipoze ap bay nèg la tèl manje, ou pa sipoze ap sesi. Èske se relasyon li ye? Is it your relationship? Gen kèk opinyon ou kenbe l pou tèt ou. Èske se ou menm ki marye a nèg lan? E sa fè pafwa yo konn di Ayisyen sou moun nan wi. Lè yon moun sou moun, se pa lè ke w al pouse kò w sou moun nan. Nou pa konn kisa definisyon sou moun vle di. Si w konnen ke yon nèg kite ansanm avèk yon fanm, lè sa ou menm ou pral eseye close ansanm avèk nèg la pou w konn biznis, poukisa yo te kite, sa rele sou moun. Si w konnen ke ou byen ansanm avèk yon zanmi, zanmi an pa envite w lakay li, w al lakay li san w pa mande l pèmisyon pou w al konn kisa k ap pase lakay li, sa rele sou moun. Si w konnen ke ou byen ansanm avèk yon moun, w ap fè tripotay sou do moun nan pou w ka eseye bay moun nan, sa rele sou moun. Chak moun gon chwa pou yo fè. Ou pa bezwen renmen chwa m nan, but you gonna have to accept it. W ap viv nan yon mond, bagay yo klè kounya. Se nou menm ki soti an Ayiti, nou poko avanse toujou, m pa konn kilè, kijan nou pral avanse. La sou rezo a, nou wè tout bagay. Nou gen dwa wè de nèg se masisi yo ye. Akoz ou pa renmen de gason ansanm, ou pa gen dwa pou al anba post moun nan pou ap joure moun nan, oh se masisi sal, ou se sesi, ou se se lòt bò, yo fè tou nan dèyè w. That's not your business. That's not your life. Se pa lè w joure moun nan ki pral fè moun nan chanje. Okontrè, ou pa renmen sa moun nan ap fè a, priye pou li pito. Lè w priye pou li, petèt Bondye ka touche kè l epi l vin chanje. Men lè w ap joure l pou peche pa l la, ou menm ou pa peche? Peche pa w la pi byen ke peche pa l la, e tandiske lè m mouri, m pral kanpe devan twòn Bondye a, lè w mouri, ou pral kanpe devan twòn Bondye a. Pa m nan pa mwens ke pa w la, pa w la pa plis ke pa m nan. Tout peche ke peche. Men Ayisyen, yo pa panse konsa. Oh, m konnen tout peche se peche, but masisi an pi rèd. Lè w s on moun s on adiltè, s on vye peche wi l ye. Menm Bib lan di tou wi, ou pa sipoze nan adiltè. Oh, li menm se, li nan fanm a fanm, mwen menm m pa nan bagay sa yo, li ka pa, ou ka pa nan fanm a fanm, men w nan fònikasyon, s on peche l ye. Pale moun mal, s on peche l ye. Ou menm k ap fè fèzè, ou menm ki gen lang long, s on peche l ye. Ou menm ki toujou ap kraze fwaye moun, s on peche. Ou menm gason, lè w wè yon fanm, ou deja dezabiye fanm nan avèk zye w. That's a sin. Sispann kite moun pase nou nan tete ap vin di konsa, li menm peche l la sal, e ou menm peche w la santi bon? Peche w la santi bon? E sa fè menm Bib lan di konsa, moun ki konnen li san peche a voye premye kout wòch lan wi. I don't care what you do with your life. At the end of the day, lavi w se lavi w, lavi m se lavi m. Lè m mouri, m konnen m pral yon kote. Ou menm lè w mouri, kote w panse w prale a, se la w prale, epi that's it. Ayisyen pa respekte opinyon moun. Si moun nan di konsa ke, you know what, m deside ke pou m kite fi an, but mwen still ap sipòte l. Oh, poukisa w ap sipòte l non? Bon, ou pa ansanm avèk moun nan w ap sipòte l. E sa yo rele freedom of choice lan, wi. Menm lè nou pale anglè an, nou pa konprann anglè an. Pafwa m konn ekri yon post tankou avan m ekri yon bagay. Mwen di konsa ke, people in Brockton, ok, this is how I wrote my post. Lè m ekri yon post, m pa janm efase l. Mwen di konsa ke, depi ou t al pran lisans ou, se pa t ansanm avèk polis ou t al pran lisans lan, ok, yo arete moun ki t ap bay fo lisans lan, pa vre? Epi gouvènman ap vin dèyè w. Gen youn ki sòti kote l sòti an, l ap vin di konsa, oh, ou menm, ou toujou ap desann Ayisyen, ou toujou ap sesi, ou toujou. How m desann Ayisyen lè m ap eseye avèti w de yon bagay? Mwen konnen ke gen anpil nan nou, nou pa gade nouvèl. E gen kèk nan nou, menm si nou gade nouvèl, nou ka pa konprann anglè an. Sometimes, lè m mete yon post an kreyòl, se pa konnen m pa konnen pou m ekri l an anglè. Mwen ekri l an kreyòl paske m konnen ke gen anpil moun ki fèk vini nan peyi etranje a, ki ap swiv mwen. Mwen ekri l nan lang pou yo ka konprann nan. Men w ap jwenn yon grenn senk kanmenm ki pral pale tenten. L ap vin di w konsa ke, oh, m pa wè poukisa w ap ekri post sa, oh, ou menm ki gen rezidans, di Bondye mèsi, e tandiske post lan pa gen okenn rapò de rezidans. E sa m rayi ansanm avèk lè Ayisyen fè a, se lè tankou avan yè m ekri yon lòt bagay ankò, mwen di konsa ke fè atansyon wi, make sure w lave men w, make sure ke ou met mask ou, kenbe distans ou. Oh, e bagay sa m te gen ansanm avèk Jovenel la wi, e sa fè yo touye Jovenel mal this and that. Epi m ap gade enbesil la, m ap di bon, kote nan post sa ke m met non Jovenel? Ayisyen tèlman fistre, w ap pale yo de manje ki sale, y ap di w Jovenel gen pwoblèm. E tandiske nèg la mouri, se tankou l pa t mouri. Ayisyen se dènye nasyon, w ap di l konsa ke pral gon tranbleman de tè wi, fè atansyon wi. Oh, Jovenel te fè tèl bagay, tèl bagay Matisan. E èske e de Jovenel m ap pale? M p ap pale de Jovenel. M p ap pale de Jovenel. Gen de moun ki ba w yon repons, ou pa bezwen di moun nan betiz. Lè m gade moun nan, m di konsa, you know what? M ka konprann fistrasyon w. Maladi w gen an, se pa li w di doktè an. E konsa Ayisyen ye. Ayisyen gen dwa al kay doktè, yo gen pwoblèm akoz tèt yo ap fè yo mal lakay yo wi. Lè yo rive kay doktè a, doktè a parèt devan yo, oh, e Joseph poukisa w la? Ah, doktè m vin la paske m gon zòtèy mwen ki toujou ap fè m mal. E tandiske e pou tèt li wi l te vini. Vire tounen l toujou santi yon tèt fè mal. Men lè l rive doktè a, li p ap janm di doktè a se tèt li k ap fè l mal. L ap di konsa, m gon zòtèy ki toujou ap ban m pwoblèm lan, zòtèy lan vin rive li anfle. E tandiske kisa k enpoze l kouche leswa tèt li? Ebyen se konsa Ayisyen ye ansanm avè w. Gen de fwa w ap pale ansanm avèk moun nan, ou di l ke, tande non, ou wè lè w ap kondi nan lari a, make sure w gen lisans ou wi bagay konsa. Oh, imigrasyon pral depòte m, Bondye fè m gen sitwayènte, m gen this, m gen that. Èske m pale de imigrasyon ansanm avè w? Lè m di w konsa, lè w pral kondi an, make sure w gen lisans ou. Se pou si w fè yon aksidan, kisa polis la pral mande w? Polis la pral mande w, show me your driver's license. Men Ayisyen an, malgre w ap eseye avèti l de yon bagay, wi, li panse se avilisman. Avètisman avèk avilisman se pa menm bagay. Se sa fè pafwa mwen di nou, pwoblèm nou se pa anglè a, se kreyòl la ki twò lou pou nou. Nou tande kreyòl, men nou pa konprann kreyòl. Gen moun ki pale kreyòl, yo pa ekri kreyòl. Gen moun ki ekri kreyòl, yo pa konprann li e yo pa pale l, sa pi rèd toujou. E sa fè lè w wè m ap ekri yon post an kreyòl, m pa ekri l, m pa fransize l. Mwen pran san m pou m ekri l paske m konnen mwen ekri vrè kreyòl la. E pa fòt mwen si w pa konprann li. It's one thing if I write it in a way, it's another thing how you interpret it. S on lòt jan kòman w pral entèprete l. Mwen ka di yon bagay nan byen w, nan avantaj ou, men si w mal entèprete l, èske m sipoze tiye tèt mwen pou sa? Non, m pa sipoze tiye tèt mwen pou sa. E pafwa sa nou konn fè, nou toujou ap di konsa ke, oh, depi moun nan vin nan peyi etranje, moun nan panse l all that, moun nan sesi, moun nan se lòt bò. Ou menm k ap swiv mwen an Ayiti, ban m di w yon pawòl. Depi w wè yon moun nan peyi etranje, li pa panse l gwo afè, e paske li pa panse menm jan ansanm avè w. Le moman l kite Ayiti, l met pye l nan peyi a, mantalite l chanje, li sipoze chanje. Li pa sipoze pale menm jan, li pa sipoze panse menm jan, e l pa sipoze aji menm jan. Nou nan de mond diferan. E ou menm k ap tande m lan ki ap viv an Ayiti, m pa expect pou w konprann li, you know why? Paske ou poko nan peyi an. Men lè w nan peyi an, ou vin fè 2, 3 zan, w ap di konsa, wow, te gon fanm ki t ap radote, ki te konn ap di konsa ke lè w nan peyi etranje, men kòman w panse, li gen rezon l wi. E menm jan tou, ou menm k ap viv nan peyi etranje, ou pa sipoze ap panse menm jan avèk moun an Ayiti. Èske w an Ayiti? Non, ou pa an Ayiti. So we are in two different world. Mwen menm kote m ye la, m ka di Bondye mèsi, èske m tande bri bal nan zòrèy mwen? Non! Si m ap travèse nan lari, m pa bezwen gade adwat, m pa bezwen gade agoch, non. M pral di w yon bagay, si w wè m manti swiv pou w wè. Vire tounen w toujou ap wè sèvis yo fèt an kreyòl an Ayiti. Lè w wè yon moun ap dirije, lè w wè yon moun ap preche, gade pou w wè, menm lè y ap priye, ou wè zye yo tout kote. Zye yo tout kote, y ap gade adwat agoch. Lè konsa, ou menm ki nan peyi etranje, w ap di konsa, poukisa moun sa ap gade konsa? Li gen lè sispèk. E pa sispèk li sispèk. Se paske li konnen l ap viv nan yon monn kote gang ka antre nan legliz a kenenpòt moman, kote vakabon ka tire l. So li oblije konsa. Men lè w nan gwo peyi, lè yo di priye, ou sipoze fèmen je w. Moun ou wè k pa fèmen je yo lè y ap viv nan gran peyi a, swa se tripòt y ap fè oubyen yo vin nan legliz pou yon fanm oubyen gason y ap jere biznis pa yo. Men ou menm ki wè sa, ou p ap wè bagay yo menm jan ansanm avè m, you know why? Because we're not in the same world. E ou menm k ap viv isi, lè w al pou yon nèg ann Ayiti, pafwa li vrèman difisil pou w ka deal ansanm avèk defo moun nan, tanperaman moun nan. Sa pa vle di se ou menm oubyen se moun nan k pa bon. Se paske moun nan soti nan mond pa l, li vin rankontre ansanm avèk nan mond pa w. E li vin yon jan difisil pou l konprann ou nan mond ke w ye an. But ou pa bezwen pè, bay moun nan yon ti tan, li pral konprann ou, li pral di konsa, kèt man. Lè mari m konn ap di m tèl bagay fè tèl bagay la, m panse ke se paske li toujou ap pale ansanm avè m tankou timoun piti. Jan m te panse bagay yo, se pa menm jan non. Ou gen dwa ann Ayiti, ou leve a manman w, a papa w. Yo ba w bon edikasyon, se vre, yo ba w fòmasyon. But m vin la pou m di w cheri, edikasyon manman w a papa w te ba w ann Ayiti an, lè w vini nan yon gran peyi, li p ap itil ou yon mèd. Ou te gen dwa ann Ayiti, right? W al lekòl, se yon doktè w ye, se avoka w ye, se enjenyè w ye, men lè w vini in the United States of America, I'm sorry, sweetheart. Unless pou al lekòl, pou al kontinye etid ou, ou te yon doktè ann Ayiti, men lè w Etazini, ou gen dwa vin yon chany, ou gen dwa vin yon housekeeper, ou gen dwa vin yon CNA, ou gen dwa vin lave chodyè, ou gen dwa vin yon dishwasher. E sa fè pafwa yo di w konsa ke lavi an ou pa konn kote l pral mennen ansanm avè w. Ou gen dwa ap gade m kounye a, se yon avoka w ye, ou gen ofis ou, se ann Ayiti w ye. Men lè w vini Etazini, avoka w la p ap itil ou anyen isi an non. Toutotan w pa al lekòl pou kontinye etid ou pou aprann avoka a. E sa fè ou menm ki ann Ayiti, m pral di w yon teknik aswè a, ou vle pran l djòb pa w, ou pa vle pran l biznis pa w tou. Ou wè lè w nan yon ti peyi tankou Ayiti, Jamayik, bagay sa yo, lè w nan yon ti peyi ki pa vrèman itil, bat pou aprann yon metye, kèlkeswa nan peyi w ale a, l ap toujou sèvi w. Ou wè si Ayiti se yon mekanik ou ye, Ayiti y ap rele w yon ti mekanik, men lè w rive nan peyi blan, pa gen bagay ti mekanik. Ou pral foure bon anglè w sou ou pou konn bagay yo, ou deja konn pyès tout bagay machin yo deja. Kèlkeswa peyi w ale a, mechanical lan, it's universal. Aprann yon bagay ki inivèsèl lè w vin nan gwo peyi an pou w pa soufri. Si se tripòt ou te konn fè nan peyi w, lè w vin nan peyi blan, ou pa ka fè tripòt, ou pa ka fè fèzè, yo pa peye moun pou sa. Yo pa peye moun pou sa. Ou te gen dwa konn translate an Ayiti, ou pale fransè, ou gen bon fransè nan bouch ou, men lè w vini nan peyi blan, w ap ka travay ansanm avèk fransè lan. Paske nan airport, yo konn bezwen moun ki pale fransè. So ou wè travay sa, l ap itil ou. Gen kèk bagay ou aprann nan peyi w, wi li ka gwo bagay nan peyi w, men nan gwo peyi an li pa mean on merd. E m pral reponn kesyon anpil nan nou ki konn ap di konsa ke, oh, moun k ap viv nan Etazini, atis ameriken, yo gen anpil kòb, kòman fè atis ayisyen pa gen anpil kòb tou? M pral ba w pou ki rezon. Ou wè atis ameriken an, si l pa fonksyone Etazini, Lafrans oubyen Kanada, si se Ayiti l al fonksyone, li p ap itil li yon mèd. You know why? Paske Ayiti pa gen anpil kòb pou l peye yo. M ap klè ansanm avè w. Ou wè doktè ki doktè Etazini an, lè l al nan peyi w, èske w gen ase lajan pou peye l? Non. Pifò doktè ou wè k al travay anba, swa ke se community work y ap fè, y ap fè sèvis kominotè, oubyen ke gen yon òganizasyon ki peye yo isi. Ou menm ann Ayiti, ou pa t ap gen kòb pou peye yo, paske lajan w se an dola ameriken oubyen an goud li, e pa an dola ameriken non, an dola ayisyen oubyen an goud. E menm jan tou ou menm, si w doktè ann Ayiti ou vin isi, li p ap itil ou anyen, se lekòl pou ale. Men doktè ameriken an, lè l al anba a, doktè, doktora li an p ap itil li anyen, li pa bezwen al lekòl, li gen konesans lan. Li gen high konesans lan, men peyi w pa gen lajan pou l peye l. De mond diferan, se diferans lan sa. On avoka ki nan peyi etranje, lè l al ann Ayiti, li p ap itil li anyen, li ka defann kòz ou, men ou p ap gen ase lajan pou peye l, men ou menm ki avoka ann Ayiti, lè w vin Etazini, metye a p ap itil ou anyen toutotan w pa al lekòl, ou pa kontinye l. Men gen kèk metye ki inivèsèl, kèlkeswa nan peyi ou ye a, l ap itil ou on bagay, that's just the way it is. M ap klè ansanm avè w. Si w se on moun ke ou konn ranje machin, se on bagay inivèsèl li ye. M pa care si w al nan peyi ki pale panyòl, si w al Brezil, si w al Etazini, of course l ap sèvi w. That's how it is. Si w travay nan bagay kominikasyon nan telefòn, ou pa bezwen al lekòl pou li menm. Si w pral lekòl, w ap pral lekòl pou aprann anglè a, paske moun ki pral fonksyone ansanm avè w, se lang anglè yo pale, yo pa pale kreyòl. Se sa fè gen kèk nan nou, lè nou rele m, nou di m, oh, teacher, m bezwen w fè review ansanm avè m, w ap fè l an kreyòl. Lè konsa m di w konsa, what you mean si m ap fè l an kreyòl? But, lè w pral pran test board lan, se pa an kreyòl ou pral pran. So si m fè l an kreyòl ansanm avè w, m pa gen pwoblèm. Men si m fè l an kreyòl ansanm avè w, se pa yon byen m fè w, se yon mal mwen fè w. Lè w chita w pral pran egzamen leta a, li p ap an kreyòl. Lè w nan lari a, w ap gade flèch yo, w ap gade siy yo, se pa an kreyòl l ap ekri l, se an anglè. So gen kèk travay, gen kèk metye ke ou bon ladan n an Ayiti, li bon. Ou gen talan, ou konn rap, that's good. On sèl bagay w ap bezwen fè, w ap bezwen pou met anglè sou ou, that's it. E tandiske, lè moun nan li deja nan gwo pwofesyon, se pa anglè sèlman pou l met sou li, li bezwen pou l al retounen back lekòl, pou l al aprann bagay ankò, se gran diferans sa. Epi tou, Ameriken an li menm nan, sa fè li toujou gen lajan. Ou wè lè Ameriken an touche yon bon ti kòb okòmansman, li pa gaspiye l nan fanm. Li gentan lage kòb la nan yon bagay kote kòb la ka mache. Swadizan l lage l nan yon kay, li gentan achte kay swa pou manman l oubyen pou tèt li, li envesti l nan yon bagay. Men Ayisyen an, li vrèman ra. Menm si se yon atis ayisyen w ye, si w ap touche 300 dola nan sware, think about it. Si w gen 4 gig nan yon semèn, miltipliye 4 fwa 3 fwa 50, konbyen kòb li ba w? Kòb sa w pa ka retire mwatye ladan l mete l labank? Si w ap fè sa chak jou, ou p ap depanse l nan fanm deyò, ou pa ka fouti mouri pòv. W ap fikse kredi w, w ap aprann, ou pral lekòl, ou pral fè tout bagay. Wi, lòt atis ayisyen ap mouri pòv, ou menm ou p ap fè pati youn ladan yo. Men anpil nan yo pandan yo jèn, kisa yo fè? Oh, m se bo ti gason, m sipoze gen fanm adwat, fanm nan tout state, fanm sesi, fanm se lòt bò. Non sèlman sa, y ap peye lajan, y ap achte rad byen chè, w ap achte rad ke w pa menm ka afford, man. W ap touche 350 dola, e tandiske rad w ap met sou ou, w ap met rad k ap koute yon tenis 1000 dola, yon pantalon 140 dola, yon chemiz 250 dola. At the end of the day, lè m met yon tenis 60 dola nan pye m, li pa kenbe pye m cho? Atò se 1000 dola pou tenis mwen koute pou l kenbe pye m cho? Si sòt pa bay, lespri pa pran. Men, atis ameriken an, lè w wè l fèk kòmanse, depi w wè l met yon Nike sou li, se pa yon vrè Nike ki sou li. Ou just pa konnen. Li gen dwa met yon fake Nike sou li. Poukisa l fè sa? Li sipoze kenbe yon standard. Ok? Pou l ka montre w li genyen. Men lè l vrèman genyen vre, se lè sa ou wè ke l ap met gwo chenn, gwo bagay sou li menm. Epi atis ameriken pa egare. Atis ayisyen, yo pral nan store, yo pral achte yon Rolex watch pou 60 000 dola, e tandiske yo pa menm gon kay yo rete menm. Sa se bagay moun sòt pou fanm ka wè w gen mwayen, pou fanm ka vide sou ou. Men atis ameriken, lè w wè l met yon chenn 1.5 milyon dola, lè y ap mache sou red carpet la, ou wè yo gen anpil dyaman sou yo, this and that. E pa achte yo achte bijou an. Yo pa achte bijou an. Kim Kardashian, tout lòt yo, lè w wè yo mete 2 milyon dola chenn oubyen on zanno 1 milyon dola, yo pa achte l. Sa yo fè, y al nan store a, yo di konsa, listen up, m ap ba w mwatye kòb sou sa, Ok, w ap kenbe li, m ap pwomote bijou an, paske m konnen ke gon egare deyò a, lè l wè bijou an sou mwen menm, l ap vòlè, l ap kase ponyèt moun, l ap gen foli pou l gen l, sa pral vin yon pwomosyon pou ou menm. Depi m pote chèn ou oubyen bijou an pèp ou, w ap reban m kòb mwen te bay depozit la. E konsa yo fè l. Men nou menm Ayisyen, nou tèlman renmen imite, nou pa konn kisa pou nou imite. Nou wè Jay-Z met yon Rolex watch 80 000 dola, ou gen foli Jay-Z, ou al achte yon Rolex watch pou 80 000 dola. But guess what? Rolex watch ki nan men Jay-Z an, e pa t achte l achte l. E pa kòb li pa genyen pou l achte l. But li gen common sense. Li konnen ke apre yon nonb de tan, Rolex watch la p ap vrèman ka fè nothing pou li. L al lwe Rolex watch lan, lè l mete l nan men l, ou menm kòm ou egare, ou pa gen common sense, ou di, wow, si Jay-Z mete Rolex watch la 60 000 dola, m pral achte youn tou. Epi ou menm kòm ou egare, w al achte youn tou, ou vin moute sou rezo sosyo, w ap di konsa ke se genyen ki fè, pa genyen pa fè. W ap vire fanm ki gen tèt vid, fanm ki gen tèt van, yo pa gen anyen nan sèvo l yo, yo wè w gen yon Rolex watch 60 000 dola, yo prèt pou yo kouche ansanm avè w. Men egare yo pa konnen ke ou ka gen yon Rolex watch, se vre, men ou pa gen kote pou dòmi. Ou gen yon Rolex watch, se vre, men se fanm k ap ba w manje. Ou gen yon Rolex watch, se vre, men se de fanm ki met tèt yo ansanm, de CNA oubyen twa enfimyè ki met tèt yo ansanm k ap goumen ak youn pou lòt, k ap take care w. Ou ka gen yon Rolex watch, men ou pa ka peye bil asirans machin ou. Ou gen yon Rolex watch, men si w sot tonbe ou mouri demen si Dye ve, se GoFundMe y ap fè pou ou. Se gran diferans sa ki gen ant Ameriken e an Ayisyen. Men lè w wè yon moun, li sot anba, li vin isi, se pa paske l panse li pi bon pase w. Se paske gen kèk common sense ke l genyen, ou poko gen yo, men se pa fòt ou. Gen kèk bagay, si w pa nan gran peyi, ou p ap konnen l non. Ou p ap konnen l. Menm si yo di w konsa gason Pòtoprens yo entèlijan, yo aksyonè, yo sesi, yo se lòt bon. Ou gen dwa aksyonè, se vre, aksyonè a li itil ou an Ayiti, men lè w vin nan Etazini, aksyonè w la ka pa itil ou yon mèd. Se gran diferans sa a. But, mwen gen dwa aksyonè nan yon gran peyi, lè m al nan ti peyi aksyonè a itil mwen, you know why? Paske mwen gen yon aksyonè ki avanse ke ou menm. E menm jan tou, si m pa konn peyi Ayiti trè byen, mwen gen dwa aksyonè nan peyi etranje, men m al anba, aksyonè a fè yo tou touye m tou. E sèl diferans sa ki genyen wi. Epi anyen ankò non. Epi youn nan bagay ameriken fè nou menm nou pa fè, ou wè ameriken an, le moman l kòmanse ap travay li gon ti kòb nan li menm, kisa l gentan panse? Li panse life insurance. Men nou menm ayisyen nou pa panse konsa. Le moman di moun nan di w konsa ke tande non, pran life assurance, oh poukisa m pral pran life assurance lan? Ou bezwen mouri? No! E pa sa life assurance vle di. Mwen menm k ap pale ansanm avè w, I have life insurance. But sa pa vle di e mouri m pral mouri pou sa. Mwen gen dwa pran life assurance pou pitit mwen tou. But sa pa vle di e mouri yo pral mouri pou sa. Mwen ka pran l, si mande Bondye padon. Pa gen moun ki vin la sou tè a etènèl. S on bagay rive mwen konnen ke timoun mwen yo, yo jèn toujou, they all set. Men si ou menm ou pa gen common sense pou panse konsa, ou gen timoun 2 zan nan men w, ou gen timoun 5 an, ou gen timoun 6 an, mande Bondye padon, w ap mache nan lari a, yon vakabon ap tekste yon vakabòn parèy li, li frape w ou tou mouri, kiyès ki pral soufri? Pa met nan tèt ou yo, oh m gen fanmi, fanmi m a take care pitit lan. Pafwa yon moun ou ka gen bon fanmi, se toutotan w vivan wi, men lè w mouri, èske w ka gade si pitit ou ap byen viv oubyen si pitit ou ap mal viv? Anpil timoun ou wè ki nan foster care, ki nan foster home, ki nan men DSS, se fanmi yo pa genyen? Yo gen fanmi. Men fanmi sa li met tèt li avèk pitit li avan. Fanmi an li pral di w konsa ke well, si m touche 400 dola, m pa ka pran 4, 5 timoun met sou bil mwen. E tandiske si te te pwòp pitit li, menm si l te gen 20 pitit, tou lè 20 yo t ap rete ansanm avè l. Men ou pa ka rayi moun nan si l pa pran ou, se konsa li ye, but si ou menm kòm paran ou pa t gen common sense pou te fè preparasyon pou pitit ou demen, atò s on lòt ki pral fè l pou ou, think about it. Ou menm ki gen fanmi w ansanm avè w, ou gen manman w, ou gen papa w, pale ansanm avè yo, di tande non manman, ou pa konn kilè nenpòt bagay ka rive, pran life insurance. Life assurance lan, e pa pou lè moun mouri sèlman non. Ou gen life assurance ou ka itilize pandan w malad ou lopital, l ap itil ou wi. Mwen gen yon life assurance, si mwen akouche mwen lopital, pou nonb de tan m fè m p ap travay lan, y ap peye medical bills mwen lopital, y ap peye jou sa pou mwen menm. But se mande pou mande, lè blan vin kote w l ap ofri w asirans de vi, poze kesyon. Men si w pa poze kesyon, ou deja met nan tèt ou, depi yon moun gen life asirans, sa vle di e mouri l pral mouri, yo pral touye l. Se pa konsa l ye. Wi, m konnen w konn wè ke gen moun yo touye pou life insurance. Ou wè moun yo touye pou life insurance an, se moun ki gen anpil kòb, yo pa use common sense yo. Si m avèk yon nèg, nèg la di, tande non cheri, m vle met 1.5 milyon dola sou tèt ou. Why? Poukisa se ou menm pou ki mete sou tèt mwen? M gen dwa kite w mete yon life insurance nan tèt mwen, men jan w ap pran l lan, men jan w ap fè l la, ou pa fouti ka tiye m. Depi w tiye m, ou pèdi kòb lan. But se konnen ki konnen, si w pa poze kesyon, you will never know. Ou gen dwa tiye yon moun akoz ou panse l gen yon kòb. Ou pa ka pran kòb sa a. Sitou se nan gwo peyi w ap ye. Gwo peyi an, lè w jèn, yon bagay just rive w, yo p ap just rete yo antere moun sa, ou t ap ri blan. Si m konnen Izèt se yon jèn fanm, Izèt tonbe, li mouri, knock on wood, sa p ap rive, m frape planch lan plizyè fwa. Si yon bagay konsa ta rive Izèt, blan p ap gade mari Izèt nan je pou l di konsa ke, ebyen, men kòb la al fè antèman madanm ou, pa gen tenten konsa, yo pral fè tout tès, poukisa jèn fi sa mouri? Èske l te gen pwoblèm ansanm avèk moun? Kisa l gen? Èske gon bagay li manje? Èske l manje nan lari? Èske l sesi? Èske l se lòt bò? Malgre y ap fè tout envestigasyon sa yo, premye sispèk lan se mari an. Ou wè Ayiti, Ayiti, on madanm mouri oubyen on mari mouri, premye moun yo akize se vwazen an. Blan pa nan tenten konsa. Blan konnen ke zanmi w lan se li menm ki ka touye w. Ènmi w p ap ka touye w. E sa fè w wè mwen menm m pa gen pwoblèm a ènmi. M konnen ènmi m pa ka fè m mal. M deja konnen se ènmi m ou ye. M pral manje lakay ou, m p ap manje lakay ou. M deja konnen w pa vle wè m. M pral fè w konfyans, m p ap fè w konfyans. Se zanmi w ki ka touye w. Se zanmi w ki ka vòlè mari w. Ènmi w pa ka vòlè mari w. Gen moun m konn tande k ap di konsa, oh, my enemy stole my man. Child, go have a seat. Your enemy cannot steal your man. Your friend can steal your man. E gen gason ki konn di l tou. Gen gason ki di konsa, oh, m te gon on nèg m pa t vle wè la, nèg m pa t vle wè a pran madanm mwen. Kòman nèg ou pa t vle wè a pran madanm ou? Nèg ou pa t vle wè pa ka pran madanm ou. Se zanmi w ki ka pran madanm ou. E moun k ap pran madanm ou an, se li menm k ap fè w konnen fanm nan pa bon. Se li menm k ap fè w konnen fanm sa se pi move fanm. Se li menm k ap di w konsa ke yo patnè, m gon bèl tifi pou ou, tifi sa ap konprann ou, this and that. Sa yo rele ke vakabon entèlijan. Pandan l ap eseye divize w ansanm avèk fwaye w lan, li menm l ap eseye pouse w, plase w ansanm avèk on avèg parèy ou. Epi pandan l ap eseye kenbe w lwen mezon lan, li menm k ap bay fanm nan bèl pawòl. Poukisa w ansanm avèk nèg sa? Ou twò bon fanm pou w ansanm avèk nèg sa. Lè sa, kòman fè ke mwen menm ki pa mari w m anndan kay la ansanm avè w? Kote l ye? Poukisa se deyò l ye? Si m ta gen yon fanm tankou w, m t ap ret anndan kay chak jou. Kisa m t ap bezwen deyò? M pa t ap bezwen anyen ankò non cheri, this and that. On fanm tankou w pa sipoze ap tiye tèt ou. Bon sa l ap fè nan lari an, this and that. Epi li menm ankò k ap pran telefòn li pou l eseye rele w, this and that. Alo? Kote w ye la? Ah, m deyò a wi. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Bon, ou wè m rele l, li pran telefòn mwen. Kòman fè ou menm ki madanm li, li pa ka pran telefòn ou? Epi ou menm, podyab, ou tèlman nayiv, ou wè sa vre, peu à peu ou kòmanse ap vin rayi nèg la nan kay la. Epi nèg la nan kay la, li pa gen entèlijans pou l wè ke, waw, zanmi m ap pase yon 47 sou mwen san m pa wè. L ap fè w konnen se fanm deyò a ki pi bon, ki pi sesi, ki pi selòt. Bon, lè l aranje pou l fini ansanm avè w la, fanm nan li menm nan, li tèlman pran twòp. Depi w kite yon fanm, ou menm gason k ap tande m, m pral ba w yon sekrè aswè a. Oke? On fanm p ap just leve yon sèl jou pou l di l pa renmen w ankò, l fini ansanm avè w, li pa damou ansanm avè w. Lè l kite w la, se pa lè sa amou an stop. Gen fanm, yo vin fall out of love with you, but they still love you. Ok? Gon gran diferans when someone is in love with you and when someone just love you. I can fall out of love with you, but I love you. Men love ke m love ou an, mwen pa damou w ankò. M ka renmen w, m pa ta renmen anyen mal rive w, mwen care pou ou, but fanm avèk mari, no. Not like that at all. Men, ou wè nèg lan, nèg ki pral fall out of love ansanm avè w la, nèg la pa bezwen tout bagay sa yo. Nèg la pa gen pasyans pou bagay sa yo. Ou wè fanm, fanm nan ka fè 6 mwa l pa renmen w nan kay la, this and that, li just ap tann, ap tann, ap tann, ap tann, ap tann bon okazyon. Lè okazyon prip, li leve, li di w, you know what, I'm done with you, I don't want this, it's over, we're through, see you tomorrow. Men li gen 6 mwa depi l pa t renmen w ankò. But nèg ki pral fè w kou an, li pa bezwen tout tan sa yo. Gason pa gen pasyans sa. Gason menm kote l leve l di, ah, m sipoze yon lòt kote. Menm si l ta vle pran pasyans, li p ap kapab. L ap fè yon bagay kanmenm. Lè w wè l, lè l wè w l ap tchipe, l ap di, ah, fanm nan enève m nan kay la, man. M gon yon kote m ta sipoze ye. Gon yon lòt fanm deyò ki ta renmen gen nèg sa nan vi l. Li p ap gen pasyans vre. Li p ap gen pasyans vre. And di w kisa ki vrèman tris lan, pafwa moun deyò a, li konnen li p ap fè anyen serye pou ou. Li konnen li p ap fè anyen ansanm avè w, men l ap rale w, l ap rale w, l ap rale w, l ap rale w, l ap rale w. Lè w fin vag tout bagay, ou fin move ansanm avè l, ou rete ansanm avè l, e lè sa l ap fè w chita pou l di w konsa ke, do you know what is love? Èske w konn kisa lanmou ye? E lè l mande w èske w konn kisa lanmou ye a, ou pa bezwen mande l what do you think because li pa gen lanmou pou ou. Li just ap chèche yon bon okazyon pou misyon l ka akonpli. Gen moun deyò a se konsa yo ye. Gen moun deyò, yo pa renmen wè de koup ap viv ansanm. Gen fanm deyò, yo tèlman gen jalouzi, yo rayi zanmi yo pou nenpòt bagay. O si zanmi m gon bon ti mari, olye pou m kontan pou zanmi m, pou m priye pou zanmi m, m gentan gen atitid. M di, E kòman koup la ye la? Ou di konsa tout bagay trè byen. Menm si tout bagay trè byen, fè atansyon ansanm avèk nèg Pòtoprens, wi. Nèg Pòtoprens, ou konn sa yo ye, se kenbe yo nan manch. Se ba yo mwatye, kenbe lòt pwent lan. Kòman ba yo mwatye, kenbe lòt pwent lan? Èske ansanm avèk bofis li oubyen bèlmè l l ap viv? Gen kèk konsèy yon moun ba w, konsèy sa yo se pa pou ou yo ye. E pou nou aprann konnen ke lè yon moun kontan pou ou, lè yon moun gen jalouzi pou ou menm, moun ki gen jalouzi pou ou an, li toujou wè mari w gon defo. Menm si w di konsa ke, mesye a p ap travay kounye a non, men l ap fè, tann dat sa l poko ap travay toujou, ebyen sa l ap tann, pitit si w pa ouvri zye w, si w pa ouvri zye w, nèg Kwadèboukè wi yo di w, nèg Kwadèboukè. Yo aksyonè, yo renmen bay manti tout bagay. M pa di nèg Kwadèboukè renmen bay manti non. But nèg Kwadèboukè yo renmen bay manti tout bagay sa yo. Pran prekosyon ansanm avè yo. Nèg la pa pral itil ou anyen non. Kisa nèg la pral sèvi w? Dayè ou gen, ou deja gen tout bagay ankò. Kisa w bezwen avèk nèg? Ah machè, samdi si Dye vle m ap pase bò kote w la, nou pral soti, nou pral hang out. E tandiske, e kè li kè pou ou, li pa kè pou ou. Jalouzi k nan kò l. Li wè ke nèg sa, sa avè l li sanble, li pa sanble avè w. Bagay m rayi tande lè Ayisyen renmen ap di, oh, entèl entèl sa avè m li sanble. Kòman fè sa avè w moun nan sanble, li pa sanble avèk lòt la? Ou konn ki soufrans lòt la te pase ansanm avèk moun nan? You weren't there. Nou menm nou renmen tou pare. Ou pa t konn mizè non nèg la te pase pou fi an. Ou pa t konn soufrans non, ou pa t konn konbyen kòb non fanm nan depanse pou nèg la. Kòman fè nèg la sa avè w li gentan sanble akoz li nan peyi etranje a? Lè l t ap pase mizè an Ayiti an, li pa t sanble avè w, pa vre? Kounye a nèg la nan peyi Etazini ou gentan wè sa li pa sanble avèk zanmi w lan sa avè w li sanble? Tout sa yo se ti sistèm. Nou gen defo, nou jalouzi, nou ògeye, nou gen anbisyon. E pafwa lè nou wè zanmi nou ap fè pwogrè, lè zanmi nou ap avanse, olye pou nou ta aplodi moun nan, pou nou sipòte l, nou pa sipòte moun nan. Nou met nan tèt nou, oh, si l gentan achte gwo kay sa, nan 2, 3 zan, e pa mwen menm l ap pran, li p ap ede m ankò non, non, se moun sòt ki panse konsa. Si m konnen ke Chastity achte yon gwo kay, I'm gonna be happy for her. Because ou pa janm konnen kote lavi ap fè ansanm avè w. Mwen gen dwa gen tout bagay, m gen dwa gen mezon, m gen dwa gen machin, tout bagay. Epi bloup, mande Bondye padon, knock on wood, kay mwen pran dife. Men si Chastity pa gen yon kay, kòman l ka ofri m ladesant? Nou menm nou pa panse konsa. Sispann gen jalouzi pou moun. Lè w wè yon moun gon bagay, ou sipoze kontan pou li. Lè w di w happy pou yon moun, be happy for that person. E si w pa gen yon bon bagay pou w di yon moun, kenbe tout vye opinyon w yo anndan kè w. Gen Ayisyen se konsa yo ye, se pwazon yo ye. Yo toujou gen yon opinyon, epi dènye opinyon yo gen an se move bagay. E ou menm ki gen self esteem ba, m pral pale ansanm avè w aswè a. Lè w se yon moun self esteem ou pa wo, e pa tout moun ou rankontre ou rakonte biznis ou. Gen de moun w al rakontre biznis ou, se kraze l ap kraze w, li pral fè w soufri yon depresyon. Ou gen dwa di l konsa ke, tande non pitit, nèg la, m pa kwè l renmen m ankò non. Pitit, nèg la se yon jèn gason wi, se nòmal pou l pa renmen w, ou pa wè nèg sa, bon kòman w fè w te pran l? Kòman l te fè pran w? Come on machè. Nèg konsa, se nan almanak wi l ta sipoze ye. Ah, ou deja wè nèg sa e jwe l t ap jwe ansanm avè w, e tandiske moun sa rele l zanmi w. Ou di moun nan konsa, tande non, m t al eseye pran tès sa, m pa t pase tès board lan non, m panse m t ap pase. Ah machè, bay tèt ou de tap. t ap pase tès bòt. Bon, mwen menm ki nan peyi a anvan w, m grandi nan peyi a, m pa ka pase tès bòt epi ou menm ki vin avanyè la, ou ta pase tès bòt. Ebyen, blag w ap fè, ou wè mòd zanmi sa yo, m rele yo pwazon. They always have a bad opinion. Yo toujou gon move panse pou yo di w. Ou gen dwa di konsa ke, e, tande non, e, m pral divòse ansanm avèk nèg la, m panse bagay sa yo t ap mache, li p ap mache. An, ou t ansanm avèk nèg sa toujou? Manti! Hey! Adje wo! M panse nou kite lontan wi. Bon, se pa avanyè la m te wè nèg la ap gouye ansanm avèk yon fanm nan bagay club lan. Nèg la t ansanm avè w? Oh, m manke al pran l wi. M panse l pa t ansanm avè w ankò. Ou wè mòd de zanmi sa yo, m rele yo pwazon. Keep them as far away from you as possible. Ou menm k ap tande m la, gen de zanmi w gen, ou pa bezwen gen ènmi. Paske zanmi sa yo, yo deja ènmi w deja, ou just poko wè sa. Ou just poko wè sa. Gen moun ki ansanm avè w, k ap mache avè w, k ap manje avè w, k ap danse avè w, k ap soti avè w, k ap met rad ansanm avè w, k ap mache nan maryaj ou, w ap mache nan maryaj yo, k ap ba w lajan, w ap ba yo lajan. Yo pa zanmi w vre. Yo pa zanmi w vre. Se konfyans ou y ap vòlè. Gen moun pou l kraze w, li p ap kraze w konsa. Si w se yon moun ou gen gwo self esteem, si w se yon moun ke you always aware, si w se yon moun, if you are oblivious, si w se yon moun ki oblivious, moun sa e de twa l ap kraze w, but if you're not, li konnen ke pou w ka lage guard ou down, li sipoze moutre w tout sa w vle wè. E lè w konnen ke ou bay moun sa tout kè w, ou manje lakay li, ou dòmi lakay li, ou trust li, lè l ba w kou, se lè sa w di, kèt man, m pa t konn si manmzèl t ap fout mwen kou sa non. She was my friend. No, she wasn't your friend. She was your enemy. Epi se pa fanm sèlman, ni gason tou. Ou menm gason ki renmen al nan baz, olye pou rete lakay ou a mennaj ou, a girlfriend ou, whomever it is, moun sa yo pa zanmi w. Se ènmi w yo ye, ou just poko wè reyalite an. But don't worry, very soon you gonna see the reality. E m ap di w sa ankò, ènmi w pa ka fè w mal. Se moun ki di l ki zanmi w lan, se li menm ki ka fè w mal. Èske w pral envite zanmi w vin dòmi? Èske w pral envite ènmi w vin dòmi lakay ou? Sèl si w ta fou, w ta anraje. Èske w ka leve a lè sa, ou pral manje kay ènmi w? Èske lè w gen biznis ou gen pwoblèm, se ènmi w rele? Tande non, m konnen se ènmi m ou ye, nou pa pale non, men gon bagay sekrè wi m gen pou m di w. Nèg la gen pou l vini nan 2 semèn wi, bagay konsa, m te bezwen avèti w sa anvan, kòm mwen konnen se ènmi m ou ye. No! Se zanmi w w ap di sa! But se moun ki pral tiye w la, moun ki pral detwi w la, moun ki pral put you down nan, moun ki pral trayi w la, li la nan kòlèt ou. L ap koko chak jou, l ap di w I love you all the time. L ap souri ansanm avè w, l ap ba w bon konsèy epi l avèk on kouto ki envizib, ou poko wè l. Sa fè w pa wè kouto sa, paske ou tèlman fè moun sa konfyans. Tèt ou, epòl ou se sou moun sa li ye konsa. Epi li menm l avèk on kouto l dèyè do w. Lè l konnen ke tout guard ou down, se lè sa lè l fin pike w la, ou te wè the whole time she was never your friend, she was your enemy. Sispann fè tout moun konfyans, se pa tout moun ou fè konfyans. Gen moun ki pa konn kòman pou yo fè zanmi deyò a. Gen moun ke pandan w byen ansanm avè l la, w ap di l tout biznis ou, l ap di w tout biznis li. Men lè moman l gen pwoblèm ansanm avè w, premye sa l fè, li moute live, share the live! Epi l vann tout biznis ou. Moun sa yo, they not your friend. They not your friend. E menm zanmi an, lang a dan konn mòde. M gen dwa byen ansanm avè w. An aprè nou gon pwoblèm. Rezo sosyo pa bezwen konnen. Social media pa konnen, pa bezwen konnen nou te goumen yè swa. Social media pa bezwen konnen ke kisa k te rive w nan ane pase, kòman w te fè vini. Gen kèk bagay ou te di m. Se paske nan moman w te di m nan ou te fè m konfyans. Si w pa t fè m konfyans, ou pa t ap di m tout bagay sa yo. So why the hell would I wanna go to social media and put you out there? E pa tout moun ki konn bagay sa yo. Ou wè yon moun ki pa gen common sense, lè yon moun pa gen common sense, se moun sa yo pou pi pè wi, moun sa yo mwen rele yo frajil. Lè moun nan pa gen common sense lan, li pa konnen ke moun sa gen dwa gen pwoblèm ansanm avè w wi, bagay sa yo se tanporè, ou pa janm konnen demen si Dye ve moun sa pral byen ansanm avè w. So menm lè w fache ansanm avèk yon moun, pa fè tout, fè enpe kite enpe. Menm lè w fache ansanm avèk yon moun, ou sipoze gen common sense pou w di tèt mwen, why m pral mete biznis li sou rezo a? Lè l t ap di m tout bagay pèsonèl li, e pa t sou rezo l te di m. Li te di m li an prive. Poukisa menm si m fache avè l, m pa ka kenbe l an prive? Men se pa nou tout ki konn sa. Nou tèlman avanse kounya, tout bagay se kamera. Ti krik, ti krak se kamera. N ap kouche bò kote yon nèg, kamera nan men nou. Nèg la ap karese nou, kamera nan men nou. Whatever n ap do, kamera nan, ou nan twalèt, kamera nan men w. Nèg la ap ba w masaj, w ap dezabiye w, kamera nan men w. Poukisa? Ou twò avanse. M pa avanse konsa. So pafwa, lè yon bagay rive w, menm si yon moun ap di konsa, oh, m sorry wi sa te rive w, but deep down, moun nan pa feel sorry pou ou. Moun nan pa feel sorry pou ou. Gon bagay ki rele common sense. E pa nan sipèmache w achte l. Swa w genyen l oubyen w pa genyen l. Manman pa ka ba w common sense. Manman ka fè edikasyon, li ka ede w, but common sense an, you either have it or you don't have it. Lè yon moun pa gen common sense, ou better rete lwen moun sa. Moun sa se yon danje sosyal wi li ye. That person is a danger to society. Lè moun sa pa gen common sense. Lè moun nan pa gen common sense, menm si l fache ansanm avèk mari l, l ap flanke tout biznis mari l sou nèt la. Lè moun sa pa gen common sense, menm si yon nèg ap kite ansanm avè l, premye sa l ap fè, l ap moute live, l ap di entèl entèl ap kite ansanm avè l. Menm lè moun sa pa gen common sense, menm si l pral kouche avèk yon mari yon moun oubyen yon madanm yon moun wi, li pa konnen pou l di konsa ke bon, nèg sa pa nèg mwen, se yon nèg ke m ap pran dezyèm rès. Si m ap pran dezyèm rès, m ap pran dezyèm rès lan an quiet, m ap pran dezyèm rès lan an prive. Poukisa m bezwen al moute live fè? Lè moun nan pa gen common sense, menm si pitit li di l yon bagay, menm biznis pitit li pou l mete sou air, moun sa e pa yon danje l ye? So if you doing that to yourself, how the hell am I gonna trust you? Lè m gon bagay pèsonèl, ou panse se ou menm m pral di? Sèl si m ta pèdi common sense mwen. E yon lòt pwoblèm, lè yon fanm avèk yon gason toulède pa gen common sense, it's a big problem. It's a big problem. Ou pa gen common sense, mari w pa gen common sense, gwo pwoblèm. Ou menm, lè w fache, ou prèt pou kraze, ou prèt pou brize, li menm lè l fache, li di tout bagay avèk bouch li. Ou wè lè w pa gen common sense, ou repete tout bagay ansanm avèk bouch ou. La sou nèt la, la, m konn tande gen moun ap di konsa ke, oh, sa fè entèl entèl pa mouri. Sa fè entèl entèl pa sesi. Sa fè entèl entèl pase lòt bò. Sa fè entèl entèl pa adwat. Gen de koze nou konn ap di, si w wè lapolis poko vin lakay ou, ou panse blan stupid? Blan pa stupid, blan pa egare. Ou wè rezo sosyo sa, sa yo rele social media, se yon pèlen li ye pou anpil nan nou, but you guys don't know that. Mande Bondye padon ou ta pèdi pitit ou. Gen anpil bagay move prèv, anpil move dosye yo bezwen rale sou ou menm, guess what? La sou social media, ou panse de twa ti live ou konn ap di tenten, di ou pral tiye moun, ou pral sesi, ou avèk drug dealer, ou avèk sesi, ou panse lè w peze bouton delete yo, yo efase vre? Yo pa efase vre. Yo pa efase, ou t ap ri blan, yo pa efase vre. La sou rezo a, yo ka rale tout bagay. Sa fè m ka di w sa, m sonje ane pase, right? Usually, I have a little kid, m gon timoun piti, right? Pa pitit fi m nan, non. M gon lòt timoun piti ki konn vini ansanm avèk pitit fi m nan, lè yo chita, y ap gade Dora ansanm. Gon vakabon an Ayiti, li rele m sou Messenger, akoz paj mwen piblik. Kenenpòt moun ka rele m sou Messenger. Epi, malchans pou mwen menm lè sa m te anndan kizin nan, m t ap fè yon bagay. Epi, lòt ti pitit lan, l al reponn eleman, eleman an desann pantalon l. Li moutre l prive l. Kounye a, m tande timoun nan rele, "Tati, come see." Kounye a, m di, "Why you screaming? What's wrong?" Kounye a, lè m gade mwen wè l. Kounye a, m di konsa ke, "What the hell are you doing?" Kounye a, li di konsa ke, "Oh, I'm just showing this." M di konsa, m pral trase yon leson sou ou. Kounye a, l fèmen. Le moman m mete foto l, mete post li, la sou nèt la. Gen anpil manman pitit, wi, ansanm avèk vakabon parèy li k ap di konsa ke, "Oh, se Ayisyen, Ayisyèn parèy ou ye, ou pa bezwen mete nèg la nan pwoblèm, se yon erè l fè, se yon sesi." Mwen di konsa, let me tell you something. Si w ka di yon bagay konsa, ou menm pou tèt pa w, se yon sex offender ou ye. E sa fè gen anpil nan nou, nou panse ke ce n'est rien, nou voye pitit nou al dòmi kay nenpòt moun nan sleepover. I don't do that shit. M pa fè bagay konsa. Ou wè mwen menm pitit mwen an, ou bezwen al nan sleepover, ou pral nan sleepover nan chanm ou. M pa konn ki dwòg yo ka dwoge w, m pa konn kisa yo ka fè w, m pa care menm si se yon ti gason w ye. Menm ti gason yo vyole tou. Nou menm paran ayisyen kounye a, nou tèlman nayiv. Nou panse ke lè n al kite pitit nou dòmi kay moun, sa vle di ke moun nan pral care pou moun nan. Èske w konn si moun sa ou pral voye pitit fi w lan, pitit gason w lan, si l gon depresyon k ap bat li epi moun sa pral tiye tèt li, kiyès li deside tiye, li tiye ni pitit pa w la, ni tèt li avèk ni pitit pa l la. Kounye a w pral rele, w pral kriye, w pral anraje, pitit ou an mouri, l mouri nèt. Poukisa? Akoz de neglijans ou. Gen kèk bagay yon moun fè, m pa care si se Ayisyen w ye. You don't do things like that. Gen anpil moun sou net la k ap di m konsa ke, oh, si w rele nèg la nan leta, se yon vye moun ou ye. Ou pa sipoze fè yon bagay konsa. Gon nyès nèg la ki te ekri m, li di m konsa, oh, m ka konprann li fè yon erè, li moutre timoun nan devan l, men sa se yon erè. M di erè? M di, who the hell are you? Kounye a l di m konsa ke, oh, ou p ap ka fè m anyen, dayè se an Ayiti m ye, this and that. M di, oh yeah, moun ki pa ka fè w anyen, p ap fè w anyen, but m ap moutre w, menm si m nan peyi etranje, m ap rive sou ou. Kounye a sa m fè? Mwen bay polis yo telefòn mwen. Kounye a, sa polis yo al fè? Tout ansyen live ke m te konn fè, y al sou paj moun nan. Tout live li te konn fè, li gentan efase paj li an. But guess what? Yo rale tout live sa yo, m tèlman sezi. Kounye a, m ap di polis la konsa, wait a second, but those live were deleted. Kounye a, l di, no, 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 nothing is deleted. Pa gen anyen ki delete. Toutotan polis, FBI, toutotan gouvènman an poko bezwen w, ou panse l delete, yo aksepte w li delete. Men si gouvènman bezwen chèche yon paj kote w te di w t ap tiye yon moun, menm si se te 2 zan, 3 zan pase, y ap rale l in and out, wi. Kounye a lè fini, yo gade, yo wè ke moun sa m pa janm pale avè l, se lòt bò. Kounye a li di m konsa, èske m gen foto moun nan? M di yes, men foto moun nan. Kounye a lè fini ke y ap gade post. Men gen anpil Ayisyen yo tèlman sòt. Yo di konsa ke, oh, ou p ap jwenn misye, ou p ap sesi, ou p ap sela. Bon, nyès li vin sou paj lan, l ap pale tenten. Li di konsa, oh, kote w pral jwenn tonton m? Ou p ap jwenn tonton m nan kote li an Ayiti an. Ou p ap sesi, ou p ap sela. Bon, ki bò nyès li ap viv, nyès li rete New York. Kisa yo fè? Polis yo rele polis New York yo, yo voye nan adrès nyès la, tout bagay. Kounye a, lè y al lakay ti dam nan, yo di konsa ke, ou konnen ke lè yon nèg ap ekspoze l devan timoun, you know it's a crime, right? Kounye a, l di konsa ke, oh, I don't know what you talking about, pa janm di. Ou pa ka di m you don't know what you talking about, gon bagay ki rele IP address. Ou te mèt anba yon fo paj. Depi IP address ou rejistre nan bay adrès, gouvènman ap rive sou ou. E tifi a pa t anba vrè paj li. Lè yo arete manmzèl, non sèlman yo arete manmzèl, misye ki an Ayiti, li panse nou pa t ap rive sou li, de twa phone call fèt an Ayiti, yo flanke misye nan prizon. Lè yo rele m, yo di m sa, kounye a, misye gen nèf pou l ap pale sou videyo, li di konsa, oh, se jwe l t ap jwe. So, ou konnen yon timoun ap pale ansanm avè w sou videyo, ou desann pantalon, ou desann eslip ou, w ap moutre yon timoun se jwe w ap jwe, epi w ap di konsa, e pa premye fwa w konn fè l, moun yo konprann ou. Si gen manman sitirèz ki aksepte sa, yo pran l nan men w, I'm not one of them. Gen kèk bagay yon moun fè pitit ou, ou better make sure w bay moun sa yon leson, because guess what? Ou pa bay moun sa yon leson, demen si Dye veut, leson ke l pral ba w la, l pral fè w kriye pou tout rès vi w. Poukisa m ap di w sa aswè a? Gen kèk nou menm, nou met nan tèt nou, oh, depi se yon Ayisyen, Ayisyèn parèt mwen, m sipoze kite sa ale, kite sesi, kite se lòt bò. Si w konnen yon moun vyole pitit ou, ou pral kite sa ale? Si w konnen yon moun bat pitit ou, manke tiye pitit ou, ou pral kite sa ale? E sa fè m di gen de tip manman deyò a, gen de tip manman y ap vann pitit yo pou gason. But me, I don't play that crap. M toujou di sa, yon moun, ou ka joure m pa care. Ou vle derespekte m sou paj mwen, m ap bloke w, m pa care. But believe mwen, ou rive sou pitit mwen, m ap rive sou ou. E non sèlman m ap rive sou ou, m ap rive sou fanmi w, m ap rive sou tout sitirè parèy ou. Pa fè moun konfyans. Menm pwòp Ayisyen parèy ou kounya, yo pi mechan ke etranje. Bagay Ayisyen lontan pa t ap janm fè moun, Ayisyen kounya yo panse ke li alèz pou yo atake pitit ou, pou yo fè pitit ou nenpòt bagay, pou yo fè w nenpòt bagay. Ou menm ou pral kite e santimantal akoz moun nan se Ayisyen, Ayisyèn parèy ou, ou pral padone sa. Oh, m ap kite sa ale, se Ayisyen parèy mwen li ye, this and that ke la chanje. Ok. Lè pitit ou vin on majè, menm Ayisyen sa ki te fè derespektan ansanm avèk pitit ou an, lè l vin gran, te kwè li menm ankò ki ka pral eseye frekante pitit ou pou l fè w kriye ankò. E sa fè Italyen yo konn di ke pa janm kite yon ènmi jwenn yon chans pou l fè w kriye de fwa. E mwen menm k ap pale ansanm avè w la, pa janm bay yon vakabon yon chans pou l fè w kriye de fwa. Yon vakabon fè w kriye yon sèl fwa, wi, sa rive w, se pa lafen di mond, pran fòs, ranje w epi pedale. Ni ou menm gason tou, pa janm kite yon vakabon fè w kriye de fwa, paske dezyèm fwa l ap fè w kriye a, petèt gendwa e dènye kri w ka tou mouri tou. On moun ou ka fè m soufri wi, w ap fè m soufri yon sèl fwa. Ou pral pase m nan betiz, w ap pase m nan betiz yon sèl fwa. W ap ban m manti, w ap ban m manti yon sèl fwa. W ap fè m abi, w ap fè m abi yon sèl fwa. M p ap ba w chans pou fè m li de fwa. Ameriken an di w sa tou. Fool me once, shame on you. Fool me again, shame on me too. Sa vle di ke ou fè m abi yon sèl fwa, enbesilite pa w. Ou fè m li dezyèm fwa, enbesilite pa m, e m pa ka enbesil pou okenn enbesil. Ke Bondye m nan beni w, ke Bondye m nan gide w, ke Bondye m nan fè wout ansanm avè w.